Bon, seguinte. E nou pa t wè Kenny, nou annik wè Kenny fè nou ay, men se domaj nou pa gentan enjoy Kenny. Kenny li menm li ta pral travay nan demen, li pa t ka rete pou l te pale avè nou. E mwen menm, m resevwa yon apèl, e ki apèl li ye? Se sa m vin di nou, m vin di nou ki apèl. E nou konnen chanèl la se sou sa l baze pou m esplike nou tout sa k pase m kote m ye a e lè m ap rive tou pou n konnen kijan m fè rive. Ok? E m te bay yon CV yon kote, epi pandan m ap desann Woubè konsa, e bon, kite m al lave rad travay mwen, apre sa, m ap esplike w. M al lave rad travay mwen, m ap esplike w. Bon, m retounen sou nou pou m esplike nou bagay la byen. E sa k pase ki fè nou pa enjoy Kenny. Yeah, nou konnen chanèl la se sou sa l baze, jan m sot di an, e pou m esplike nou sa k pase m, e kòmansman kote m ye a, epi finisman kote lè m ap rive a, pou n konnen, pou n ka di Wilden te se yon nèg ki te lite anpil, ki te batay anpil pou l reyalize rèv li. Ok? E bon, pandan m al kay Kenny, e pandan m nan Uber konsa, m prèske rive, m gentan pran bis vwayaj, e bis vwayaj la mete m nan tèminal la, epi m pran, mwen gentan rele Uber, pandan m rele Uber a konsa, epi Uber a pral avè m, epi pandan m nan Uber konsa, yo, m resevwa yon apèl. Lè m resevwa apèl la, e, ho, nossa, véi. Kè m kontan, epi m konsantre. Sa k fè m konsantre, paske m te gentan di m pral pase yon bèl wikenn avèk Kenny, taw, nou pral enjoy Kenny. Epi, lè m rive, epi m wè Kenny, m bay Kenny akolad. Yo tou dekouraje. Epi, apèl la se kisa li ye? M pa nan woule, m pa nan vire tounen. Apèl la, mwen jwenn yon lòt travay. Mwen jwenn yon lòt travay. E yè m te gentan al pase entrevis. E m al pase entrevis, m pase entrevis lan trè byen gras a Dye. E nou gen pou nou wè yon jou kanmenm, jan m sot di talè a, nou gen pou nou wè yon jou kanmenm kote m ap travay la, men se pa kounya. Se pa kounya, se sipriz li ye. Nou gen pou nou wè mayo m, e kepi m, tout bagay mwen. Ok, e kote m ap travay lan tou, nou gen pou nou wè yon jou kanmenm. Yon jou kanmenm. E si nou ta renmen wè mayo m, kepi m, e kote m ap travay la, kite yon like, kite yon kòmantè, e pou m ka fè yon lòt videyo pou nou. E sa k fè m vin di nou, e m ap kite kote m ye a. E m bezwen konsèy nou tou. M ap kite kote m ye a, m pral esplike nou byen kijan kote m ye a fonksyone e kijan kote m prale a fonksyone. Vini. Kite m al enstale kamera yon kote pou m ka esplike nou. Ok? Vini. Cala boca. E wi. M vin di nou sa k pase, kijan travay sa m ye a, travay m te ye a fonksyone e kijan travay m ale a kijan l fonksyone. E kite kòmantè pa w, kòmantè w a bon pou mwen. E si w bezwen plis videyo konsa, kite yon like. Pa bliye kite like, pa bliye kite yon kòmantè pou di m sa w panse, pou di m ide pa w. E travay mwen te ye a, m ap leve avèk 4 è di maten, e pou m gentan sot deyò 5 è, pou m al pran bis. Pou m rive a 6 è, anvan 7 è, pou m gentan met rad sou mwen, 7 è pou m kòmanse travay. Ay, filha da puta. Tonbe, man. 7 è pou m kòmanse, 7 è pou m kòmanse travay. Epi, 7 è a, m ta dwe lage a kilè? M ta dwe lage a kilè? 8 è tan. M ta dwe lage a 4 è. 4 è, wi, m ta dwe lage a 4 è si m pa fè erè. M ta dwe lage a 4 è. E, m la, 3 è. M ta dwe lage a 3 zè. E m lage avèk 7 è. Fè 12 èdtan m ap travay e m rive lakay mwen 8 è pral nan 9 è. Fè konbyen èdtan? Nou ka fè kalkil sa pou mwen. Fè 1 an 8 mwa konsa. 1 an 8 mwa konsa. E m fatige men. M fatige chak jou m ap leve a lè sa yo. Epi travay la se pa yon kòb m touche ladan l. Pou mwa, m ap travay konsa e, 7 è pou 7 è, pou mwa li vini 1300 reais. Èske w konprann? Li pa kòb. Li pa kòb. Mwa m pa vini, mwa m pa vini m yon bon salè menm. M ap travay konsa. Byen ke lòt sa m ye a, yo poko kòmanse nòmal avè m. Nou konn, nou gen pou nou konnen pri kote m ap travay lan tou. Nou gen pou nou konnen tout detay yo. Men se pa kounya. Segura. Se pa kounya. Yon jou nou gen pou nou konn tout detay yo. E travay sa menm ki kòmansman li pa gwo, men fatig lan li diminye. Fatig lan diminye nan yon fason mwen ka fè yon bagay si m bezwen fè l. Ann pran egzanp, m kòmanse avèk 3 zè dan laprèmidi pou m rive lakay mwen a 11 è. Gen de fwa m ka rive a 11 è, 11 è 30 yo paske m fèk parèt nan travay la, fò m bay yon 10 minit oubyen yon 15 minit oubyen yon 20 minit. Ok? Gen de fwa m ka rive lakay mwen epi tou pre lakay mwen ankò. Tou pre lakay mwen, pa gen twòp fatig pou m al ret tann bis blablabla. Tou pre lakay mwen. Ok? Nou gentan wè, nou gentan wè fatig lan diminye. E lè m kalkile travay mwen avèk travay sa yo rele m nan, li pi nan nòmal mwen. E travay yo rele m nan, yo pa respekte, travay, eskize, travay m te ye a, yo pa respekte moun. E m se yon nèg m fè tout kalite travay, e nan pati kote m ye a, pa gen yon bagay m pa fè nan pati kote m ye a. Èske w konprann? M nan kwalidad jan, m nan, se sou. M travay nan machin nan menm jan tout moun ap travay nan machin nan. M travay nan machin nan menm jan w wè tout moun ap travay nan machin nan. M travay nòmalman ladan l. Si machin nan gen yon pwoblèm, e m fè sa m ka fè ladan l. Sipèvizè a e mwen l rele pou aranje l. M fè sa m ka fè a. Si m pa ka fè l, m rele l, m di m pa ka fè l, li moutre m li. Lè l gen yon lòt pwoblèm ankò, e mwen k al ranje l. Èske w konprann? M fè tout kalite travay ladan l. Lè m mande misye, m te konn vini samdi. E lè m mande misye pou l moute kòb samdi, m met, an pa rapò li mèt travay lan. Li di m, e si m pa moute kòb samdi, ou p ap janm vini ankò? M di non. Li di m anben pa janm vin samdi ankò. Èske w konprann? Sa vle di li moutre m, li moutre m, li pa sou moute kòb mwen anyen, anyen, anyen menm. Si m ka pete fyèl mwen, pete fyèl mwen. Ok? Epi, m kanpe samdi an, tout tan sipèvizè ap di m vini. M di non, m p ap vini. M p ap vini. E m ap eseye wè si m te ka al aprann yon bagay. Epi pou m kite travay sa. M di yo sa, m di yo, travay sa pa nan may mwen ankò. M di sipèvizè a sa, m di travay sa pa nan may mwen ankò, on jou kanmenm m ap soti la. M ap soti la on jou kanmenm. Epi, li pale avè m, li di m, si w ta al aprann yon bagay vre, li t ap enpòtan. E m ta konseye w pou w aprann e sou sa w ap travay la, paske m wè w gentan konn anpil bagay nan machin yo, m ta konseye w al aprann yon bagay sou sa w ap travay la. Epi m di pa gen pwoblèm, m chache lekòl, m jwenn lekòl pa gen vag pou mwen lasemèn. Pa gen pou mwen lasemèn. Epi, lè l fin pale avè m, Apre li fin pale avè m, gon kòlèg mwen k pral soti nan travay la. Gon kòlèg mwen k pral soti. Epi, Nelson, anpil love brother. Epi, lè misye vini li di li pral soti, l ap soti, li p ap rete, li pral vwayaje, li pral nan lòt vil. Epi, yo, misye bay tèt li pwoblèm. Misye bay tèt li pwoblèm paske nèg ki te nan travay la ki di l pral soti a, nèg sa se apanti m li ye, èske w konprann? Se mwen ki fè misye rive nan pye, rive nan, kòmanse nan zong pye, rive nan tèt. Èske w konprann? E m gen pou, m ap kite voice misye a, men Konsa tou yon jou m santi ke pou ta sot anndan tou paske m konn kiyès ou ye baz. Paske se ou ki te ban m chemen pou m te pase baz. Se ou ki te fè chemen an pou mwen. Se ou ki te trase chemen an pou mwen e apre sa ou te mande pou m te depase w. A sa m di w lan frè. Mèsi anpil alèz mèsi anpil frè. Epi l rele moun yo, l di moun yo, Èske w wè yon moun ki konn bay 34 bwat, yon travay ki konn bay 34 bwat, e nan yon jounen l ka bay 45 bwat nan 2 machin? Nou wè l ale. Nou wè l ale. Li di, anben, m swete nou veye John. John mwen renmen l anpil e m renmen travay li. M swete nou veye John. John se yon jèn, li pale avè m deja. John gen pou l al etidye. John se yon jèn, li gen pou l kite travay la kanmenm. E m pa ta vle pèdi John, e veye John. Lè l di yo veye m nan, li pa parèt sou yo pou l di yo moute kòb mwen, men yo pa egare. Èske w konprann? Yo pa egare. M pa timoun li moun nan pa ka veye m, m pa timoun moun nan li pa ka veye m. Pou m fè w konprann sa l vle di an, li pa ka veye m. Lè l di l veye m nan, li vle di l, si l te ka met yon ti bagay sou kòb mwen an, mete l, paske m prale kanmenm. Èske w konprann? Misye vini di misye sa. Madanm misye vini, mèt travay la, li di l sa. Èske w konprann? Yo pa sou moute kòb moun nan travay sa. Wè kou m pral di yo m prale, y ap vle moute kòb mwen. Lè y ap vle moute kòb mwen an, men yo pa egare tou, yo menm. Y ap konnen yon travay mwen jwenn. Y ap di y ap moute kòb mwen. Apre de twa mwa ankò, y ap fè m menm penpenp lan. Bon, m p ap janm di jamè nan vi m, men la, si Bondye pete plafon an pou mwen, m prale pi devan. M p ap tounen dèyè ankò. M pa janm di jamè non, m pa di jamè. Men, travay sa, m swete l bòn chans. Li fè pou mwen se vre. Men, m fè pou yo anpil anpil tou. 1 an 8 mwa, anpil goumen, anpil batay. E m swete tout nèg mwen yo, Ayisyen parèy mwen yo ki anndan pran kouraj. On jou kanmenm tou, Bondye ap pete plafon an pou nou tou. M vle fè nou konnen tou, ou menm tou ki nan yon difikilte, pa janm dekouraje. Toujou lite, toujou batay pou soti kò nan kote w ye a. Men pa dekouraje. On jou kanmenm depi w pa dekouraje w ap soti kò w nan kote w ye a. M pa t janm dekouraje on jou. M te toujou batay. M gen 1 an 8 mwa, on sèl jou m pèdi nan travay sa. Pou m montre nou. M s on konbatan. On sèl jou m pèdi. Jou m te pèdi a, se pa, se pa, e parese m t al fè. M t al fè pyès mwen. 1 an 8 mwa. On sèl jou m pèdi nan travay sa. M pèdi jou a an kè. M t al fè pyès mwen lè sa. Ou menm, m swete w pa dekouraje nan nenpòt sa w ap fè a. Nan nenpòt sa w ap fè a, lite, w ap reyalize l kanmenm. E travay, m ap toujou di nou sa nan chak videyo, nan chak videyo m ap ba nou konsèy, m ap toujou di nou travay avèk yon rèv. Travay avèk yon detèminasyon. Depi w gen yon rèv, w ap rive kanmenm. Depi w travay avèk yon rèv, w ap rive kote w prale a kanmenm. Si w pa t gen yon rèv, eseye mete yon rèv nan tèt ou. Eseye gade kote w te sòti, w ap rankontre rèv ou genyen an kanmenm. Si w pa gen yon rèv kounya, gade kote w te sòti anvan, epi w ap gen yon rèv, epi w ap pati pou reyalize rèv ou an. Travay avèk yon rèv. Mwen, m p ap dekouraje. E kote m vle rive a, m ap rive. M konn kote m sòti, e m konn kote m vle rive. Mesye m yo, jou sa, se jou pa m li ye. 1 an 8 mwa m te fè, jodi a m arive sòti. Se jou pa m li ye. Men jou pa nou an ap rive kanmenm. On lè n ap sòti anndan kanmenm. N ap nan yon travay ki pi bon e ki respekte moun. Chak moun gon vi y ap chache. Pa dekouraje. Rete batay. E depi w pa jwenn lòt travay pa kouri soti. Toujou batay. Lè w wè wout la, marenn mwen te di m John, lè w wè wout la fè nwa. Kijan yo konn di mo sa Gya la? Lè w wè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Yeah, di m sa, lè w wè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Si m te dekouraje nan lavi m, m pa t ap rive kote m rive a la, fiyèl mwen. M ap toujou kouri dèyè sa m vle. M p ap janm kite moun kouri dèyè bagay mwen vle. Sa m vle a se mwen k pou chache l. M p ap kite yon moun chache l pou mwen. Ou menm tou, kouri dèyè rèv ou. Batay pou w ka reyalize rèv ou ak pwòp tèt ou. M ap di mèsi avèk tout moun ki te ban m lebra, ki te ban m fòs. Kòmansman an, sè m nan te gentan fè l pou mwen, finisman e mwen k pou fè l. M p ap kite okenn moun fè l ankò. Ok. Kòmansman an, sè m nan te gentan fè l pou mwen. Si yon moun fè yon kòmansman pou ou, pa kite l fè finisman an. Kòmansman an, sè m nan te gentan fè l pou mwen, finisman an e mwen k pou fè l pou tèt mwen. Mwen k pou fè l. M p ap kite okenn moun fè finisman. E si w mouri pòv, m pa di w pou milyonè. Si w mouri pòv, e yo k vle. Paske ou se yon jèn. Ou ka travay, ou ka goumen, ou ka lite. Lite pou kont ou. Bon. Kilè l fè la? M pa konn si n ka wè. Fòk, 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 fòk. 11 è 51. 11 è 51. M ap sot travay. Ban m montre nou pou n pa wè se manti m ap bay. Fè nwa. Wè li, li fè nwa. Ok. M pa bay manti. M pa ka pale fò tou. M pa ka pale fò. Nou ka wè tou. Sa se valiz mwen, m sot travay. Ok, sa se valiz mwen. M sot travay. 11 è 51. Kounye a, fòk, fòk, fòk. Li 51. 11 è 51. M ap sot travay. Men ki jan m te ye. Ok. 11 è 51, m ap sot travay. Pou n pa di, e sou fake mwen ye. Ok, jan m te di nou an, e batay, goumen, pou n sot kò nou nan sa nou ye a. E avèk yon rèv, avèk yon rèv, e m ap riba nou egzanp ankò, moun ki poko gen rèv. Sonje kote w te sòti, epi rèv la ap vin nan tèt ou, foup! Depi w chonje kote w te soti, senpleman, w ap gon rèv. Ok? Depi w chonje kote w te soti. Bat pou chonje kote w te soti. E w ap vin gon rèv pou rive yon lòt kote. Ok? E nou ka wè atò mas ki nan figi m. Atò mas ki nan figi m. Eskize m. 11 è. M ap redi sa ankò, mas la te nan figi m. 11 è 53, m ap sot travay. Ok? 11 è. E batay avèk yon rèv, e moun ki pa gen rèv la, m ap redi sa ankò. Chonje kote n te soti, depi w chonje kote w te soti, rèv la ap kole nan tèt ou epi w ap vin yon kote, epi w ap vle rive yon lòt kote. Ou p ap vle rete toujou, ou p ap vle toujou rete kote w ye a. Ok? E bat pou n travay avèk yon rèv, paske vi a e konsa li ye. E mwen menm m se yon konbatan. E nou ka wè ti fizik mwen, men ti fizik mwen pa vle di moun mwen ye a. Ok? Mwen se yon konbatan, mwen renmen travay e jan m di nou an, chanèl sa e pou sa l fèt. On jou kanmenm, nou gen pou n di. Wilden te pale, Wilden te di nou sa, ok? On jou kanmenm, vi m gen pou l pa menm jan ankò, ok? On jou kanmenm, m ap panse pou sa e m ap batay, m p ap chita. Gen moun k ap panse, gen moun k ap panse pou rive lwen, yo pa janm batay. Mwen menm m se yon konbatan. M batay, m ap goumen pou m rive arive sa m vle ye a ok ou menm tou jèn parèy mwen batay goumen pou arive sa w vle ye a si w pa batay nan lavi a ou pap ka janm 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 sa w vle ye a ok batay goumen w ap sa w vle ye a ok batay pa dekouraje nan anyen ou pran kout ba a la repran repati ok ou wè w pran kout ba a la repati pa dekouraje zanmi pa dekouraje jèn parèy mwen yo sa m di w m son nèg m pa dekouraje pa dekouraje moun yo gentan dòmi m pa vle fè bri e m pa ka pale twòp ok moun yo gentan dòmi sèl sa m te ka di w se konsèy pa m pou nou jèn pa m yo kit ou t ap viv Ayiti kit ou t ap viv peyi blan Pa janm dekouraje e batay avèk yon rèv. Bat pou gon rèv. Ok. Atò men menm sa m ka montre nou. Pa konn si l ap fòk non. W ap wè grès nan menm bagay sa yo. Sa w wè. Atò men menm sa. E pa grès non. Pa kwè sa la men kon ti bagay jòn men pa grès. Ok. Atò men menm sa. Yeah. E jan m di nou an, fòk, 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 fòk. Sou sa n vle ye a. Pa chita ap panse, pa kite moun vin fè pou ou. Pa kite moun met nan pòch nou. Batay, goumen pou met nan pòch ou. Ok? Pa janm kite moun met nan pòch ou. Si w wè moun nan fè premye, bat pou fè dezyèm nan. Pa kite l fè finisman. Mwen menm ki di sa. Si m mouri pòv, se mwen ki vle. M pap mouri pòv. M pap, m ka pa milyonè, men m pap mouri pòv. Ok? M pap mouri pòv. Mwen ki di w sa. Make sa. Nou make sa. Si m mouri pòv, se mwen ki vle. Se mwen ki vle. Ok? Se mwen ki vle l. Pase fanmi m te gentan ban m bwa deja ki se sè m. Li te gentan ban m bwa. Li pap fè finisman. Mwen k pou fè finisman. Bondye devan, mwen menm m dèyè. Gras a Dye m ap rive kote m vle rive a. Ou menm met sa nan tèt ou. Ok? Batay, goumen, gon rèv. Epi m ale, m pap rete paske tout moun gentan dòmi anndan kay la. Ok? Ciao! Se te Wilden Chouchou, abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn video nou alè e a tan, epi si w bezwen video plis konsa, si w bezwen video konsa toujou, abòne a chanèl la, kite yon kòmantè, epi. Pa bliye abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn video, pa bliye like paj la paske san like ou nou pap ka rive fè sa nap fè a, abòne a chanèl la, peze klòch la pou ka toujou jwenn video nou lèn lage, envite fanmiw, zanmiw, frèw, ti sèw toujou vin like paj la pou ka toujou jwenn video nou lè nou lage.